Ou panse ou pral fè, ou pral koupe l? M pa vle itilize mo sa. Ou pral koupe l epi se li menm ki koupe w? Bèl kesyon w poze m la, ban m reflechi. Oh, an fèt, sa pa rive, sa pa rive, sa pa rive, sa pa, wè, men m ap sensè. M toujou di nou sa, m pa pral fake anyen la, nan ba nou vye repons. E rarman pou yon fi plumen. Sa k fè sa? Rarman. Petèt, se, m pa konn si se paske sa se nan mwen menm li ye, paske m toujou renmen gen kontwòl sitiyasyon an. M renmen lè m pozisyone m antanke yon mal dominan. Wòsta! So, si fi an mete m an pozisyon pou li fè sa l ap fè a, m ap fè yon jan m pran kontwòl sitiyasyon an kanmenm. Petèt li ka manke aksyonèz, li ka manke dominant, men m poko viv sa antyèman. M p ap bay manti mwen menm. M poko viv li antyèman pou yon moun pran kontwòl la de A a Z pou m pa fè anyen pou li plumen pou m, non, sa poko rive m. M pa konn se paske m pa kite sa fèt, men sa poko rive m. M pa nan bay manti. Ok. Paske sa nan nati mwen, depi m wè w kòmanse atake m, m ap goumen avè w, fò m mete w atè mwen menm. Ou mèt pale. Sa poko rive w yo chire yon chemiz oubyen yon mayo sou ou? Non cheri, sa poko rive m. Ebyen. Ebyen ou pa gen mennaj? Di m byen. Non, sa ka rive, tout moun pa atake menm jan. Tout moun pa atake menm jan. Petèt tout moun pa eksprime e fewosite seksyèl la menm jan. Men sa pa vle di ke e pa gen mennaj. Tu vois? Paske mwen menm, m se yon moun mwen toujou di sa, mwen dous lè m ap pale, mwen sweet, si m ap ekri ansanm avè w n ap bay bagay sweet sweet, but m twouve kankou si m nan kabann mwen sweet, m twouve se yon feblès. M twouve fòk mwen di ansanm avè w, rale cheve w, ba w bèl tap. Gen moman l ap mande slow, but kan sè di, kan sè di. Sè di, se yon adrenalin, se yon piki li ye, se yon dwòg li ye. Nou pral di, n ap pral di. E m twouve di an avèk pati womantik sa yo rele slow an, yo se de ekstrèm, tou lè de bay menm kouran dèfwa. Gon jan w prale slow, w ap pran lang avèk moun nan, w ap souse tete l, ou prale leskad, moun nan vini, moun nan dous. Gon jan w prale di, souf moun nan prèske koupe, moun nan menm bagay lan tou. So mwen m pa nan mitan. Se swa m al trè slow oubyen m al trè di. M se ekstremis. Men kijan w renmen nou menm? Mwen menm, je suis de nature chaude. Je suis le soleil, je suis le feu. Sa se nan karaktè m ye, m se yon nèg ki cho. M toujou di sa, serye. E nan di an m ye. Dousman, m ka fè l pou m fè w plezi. Si mwen ipè fatige, ok, nou ka pran l konsa. M ka menm start konsa. Paske m renmen fè moun plezi mwen menm. Ok, m renmen ansanm avè w, m ap fè w plezi seksyèlman. M ka pran tan m, pran tan m, pran tan m, m ap fè tout bagay m wè, m ap jwe tout fason m kapab pou m wè si w ka vini. Paske mwen menm, m pa kouri dèyè finalite m nan. M vle pou jwi, m vle al nan sans ou anvan. Paske mwen menm, mwen twouve ke di an pou mwen menm se li ki pi nice. Pou mwen menm, chak moun gen preferans yo. M renmen di anpil, di. M gen enpresyon se scorpion yo t cho konsa. E ah, m pa konnen si yo cho non, but mwen menm mwen jije ke m trè cho. M son scorpion. Ya, M son scorpion tou, se sak fè m di sa. Ya, m trè cho, m trè cho, so, ya, e dife m ye. M pa sou kabann ansanm avè w, m ap tete lang lan, nan. Nou ka kòmanse slow, but m twouve fò m di ansanm avè w. Di masimo, trè di. Rud, cheve, men anba kou. M pa di ke m ap byen fè l non, men mwen konnen ke di an se yon bagay ke mwen renmen. Ça me plaît. Sa poko rive pou yon fi jis mete bouch yo nan bagay ou epi ou vini? Entènèt ou genlè ap bay pwoblèm. E m ap fini la tou wi. Ya, Scorpion yo, Scorpion yo, we don't play, we don't play. We usually don't play. We usually don't play. Scorpion, Scorpion se demon yo ye. M tou mete nou alèz. Demon seksyèl. So, mezanmi plen demand wi la, m pap ka pran tout non. Sa m si de li. Scorpion nou se demon seksyèl.